mwen sibi sa paske m wè youn nan ti machin sa yo vin retire yon transfòmatè nan katye lakay mwen epi l al avè l. E sa fèt prèske nan tout Pòtoprens. Men nou tout te la, n t ap gade. Donk, m vin fè yon vizit la nan EDH, mwen wè ke se de bèl batiman. Men malerezman, mwen menm, mwen te toujou di, EDH pa dirije. EDH pa t janm gen moun k ap dirije l, e se sa k fè nou rive la jodi a. Moun yo ap pale de Prezime, Prezime pa li k pwoblèm nan. Prezime se yon anplwaye, genyen yon lidèchip, yo te bay misye lòd pou l te travay, lòd chèf la te ba li a, se li l egzekite. Jodi a, prezidan Jovenel, kontrèman a sa k te pase nan EDH dans le passé, li chwazi remèt EDH kanpe sou de pye militè. E premyè reyinyon ke m te genyen avèk sendika a, yo tout yo inanim a rekonèt ke prezidan Jovenel de bòn fwa e yo kontan sou wout li prale a. Li pale la de plizyè enjektè ki kraze, materyèl yo yo kòmande e m pral ban n an detay kisa k ap fèt pou konpayi an retounen sou de pye l. Diskisyon yo, yo toujou kontinye. N ap kontinye chita pale avèk sendika a, n ap kontinye negosye avèk yo, men fòk nou rive yon kote, nan yon pwen pou nou fè konpayi an restart, menm si n ap kontinye pale. Fòk konpayi an rekòmanse bay sèvis. Genyen moun k ap sabote ekipman EDH yo. Si n gade, si nou gade, e ou son jounalis? Bien sûr. Enben, w ap tann. Si w son jounalis, ou son moun fòme, pa vre? Sa vle di w ap tann mwen pou m pale. Ça ne se fait pas. Non, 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 non. Kote boubout la, ban m koute la, ban m koute. Konsa. Ekoute, nou ap kontinye pale avèk sendika a. Paske yon sendika se yon enstitisyon ki merite respè nan tout peyi kote w chwazi fè demokrasi. Sa vle di, m ap pale avèk yo, pa genyen kraze pou n ap kraze brize, nou sèlman genyen pou n chita pale, pale, pale jiskaske n jwenn yon solisyon. Demokrasi se sa l ye, se dans le dialogue. M pa ka pran yon bout baton, m vini m di sendika a chita oubyen kanpe, non. Sa pa alamòd ankò. Depi 1986 sa fini nan peyi a. Fòk mwen chita pale avèk yo pou n antann nou sou ki kote n prale, kisa n ap fè. Yo ka toujou di yo pa vle Zout, yo ka toujou di yo pa vle Pyè, yo ka toujou di yo pa vle Prezime. Men fò n kontinye pale e fòk konpayi an fò l kontinye viv. Paske se pou sa sendika ap lite tou, pou l gen yon meyè EDH. Alò, m ap eksplike nou, pou EDH, genyen deja negosyasyon ki fèt avèk la Turquie pou yo pote 2 barj, li menm li konnen de kisa m ap pale, pou n kab kòmanse bay kouran an atandan ke nou travay pou n ogmante kapasite de pwodiksyon. Gen reparasyon an ijans tou, paske prezidan lan sot pale de sa, de santral elektrik ki Okap, pyès de rechanj yo, yo kòmande deja e y ap rive semèn pwochèn. Sa vle di fòk ou pran ti pasyans. Yo gen pou yo konstwi tou yon santral de 60 megawat Kafou. Si nou gade nou wè gen de deklarasyon ditilite piblik ke Leta deklare de tè, se pou sa. Yo gen pou yo konstwi tou yon nouvèl santral de 180 megawat k ap mache avèk gaz natirèl. Y ap konstwi tou 2 santral an pwovens, 25 megawat nan Kap Ayisyen, 25 megawat Gonayiv. Pwosesis pasasyon mache yo, yo an kou deja. Genyen tou plan pou yo ogmante kapasite de pwodiksyon EDH avèk sa yo rele pano solè, sa yo rele enèji solè fotovoltayik, pou n bese kou pwodiksyon an, konsa tou, fakti ke n pral peye yo, y ap meyè mache tou. Genyen 50 megawat sou Pòtoprens, gen 20 megawat Gonayiv, 20 megawat y ap fè sou Kap Ayisyen, y ap fè 5 megawat Jeremi, Jakmèl ap gen 10, Pòdepè 10, total se 115 megawat n ap fè avèk pwodiksyon solè fotovoltayik. Gon bagay yo rele transpò, e prezidant sendika a sot pale de li. Lè w di transpò nan EDH, li di ke transpò a, li dezyè. Sa vle di kab yo pa bon. Gen poto k mal plase, gen poto tou ki an movèz eta. Sa vle di, genyen travay k ap fèt sou sa. Gen konstriksyon 60 kilomèt de liy de haute tension ke yo pral fè, epi y ap reyabilite tout rezo Dèlma. Genyen prè 150 milyon dola Taywann nan ke nou tande. Nòmalman, yo fè òd de dekesman deja. Pou wè si n a kòmanse travay konjwentman avèk sendika, byen antandi, pou nou kòmanse konstriksyon 4 nouvèl soustasyon, renovasyon tou de 9 soustasyon ki la deja, men k ap fonksyone mal. Komèsyalizasyon, y ap chèche yon operatè prive, paske si gon pwoblèm edh genyen, se ke edh pwodui kouran, li distribye kouran, men li pa touche pou li. Sa di aspè komèsyalizasyon an, paske se 3 aspè k genyen nan kouran. Genyen pwodiksyon, ke se avèk yon dèlko ou fè l, ke se avèk idwoelektrik, ke se lòt tibin ou mete, gen pwodiksyon an. Gen transpò la ki se poto yo, kab yo, transfòmatè yo, epi gen komèsyalizasyon an. M ka konte sou dwèt mwen la konbyen moun ki resevwa bòdwo lakay yo pou yo peye edh. Paske edh, mwen menm, mwen peye edh chak mwa, men se toujou mwen k pot kòb la ale selon fakti ke m te resevwa. E m si se yon estimasyon yo fè pou mwen, paske m poko janm wè yon moun vin devan lakay mwen, vin li kontè. M pa konnen si se pou mwen sèlman li ye, men mwen si nou tout la, se menm pwoblèm. Nou bezwen enstale de kontè prepeye. Kontè prepeye sa yo, mwen wè yo deja nan zòn sid. Gon kote deja, ou achte kouran tankou se kat ou met sou telefòn ou, ou achte 100 goud kouran, ou itilize 100 goud ou, 100 goud lan, lè l fini ou pa gen kouran ankò. Se la pou n al. E jan m sot di l talè a, negosyasyon yo, y ap kontinye avèk sendika a, n ap kontinye pale avèk yo. Nou konnen gen moun k ap pale nan sa paske peyi isit, tout moun pale nan tout bagay. Men defwa yo pa metrize anyen nan sa y ap pale. Alò, Chenal, ou te di se 4 kesyon? Wi, wi, wi. Eloj Milfort, m travay pou radyo ak televizyon Metropole. Mesye le Premye Minis, ou devlope la yon ansanm de pwojè k ap fèt nan lide pou redinamize edh. Men pwojè sa yo y ap fèt nan yon kontèks kote ke nou pa ka bay tèt nou manti, genyen de grav kontestasyon nan nivo edh pa rapò ak desizyon prezidan pran pou nome mesye Présumé kòm direktè jeneral. Kòman nou antann avanse pandan moun yo klèman eksprime e jodi a la nan prezans ou, yo kontinye di l, yo p ap reprann travay avèk mesye Présumé kòm direktè jeneral? Epi, pwojè sa yo, sou ki peryòd de tan ap echelone? Èske se jis nan fen manda prezidan an pou yo fèt? Epi twazyèmman, si w pèmèt mwen, mesye le Premye Minis, CEP a demisyone an blòk. Kòman gouvènman an akeyi desizyon sa a? Oh, bèl. M si w t ap poze kesyon sa a, Eloj. Mèsi bokou. Alò, pou kontestasyon gen kont mesye Présumé, mwen sot reponn deja, m ap kontinye diskite avèk sendika a pou n fè yo tande rezon. Paske Présumé se yon anplwaye. Se sa n ba l fè a, se sa l ap oblije fè. Mwen menm tou m soufri le fèt ke Teleco te vann. Paske m te kont sa lè m te jèn mwen menm. Camille Chalmers se yon moun ki pase de prezantasyon nan lit kontre sa k t ap fèt yo. Mwen soufri tou paske yo te vann Siman Dayiti. Mwen soufri tou paske yo te vann Minotri Dayiti, paske m te konnen yo. Pwobableman nou trè jèn, nou pa konn de kisa m ap pale. Men peyi a te gen de enstitisyon, m pa di yo t ap byen mache, m pa vle di sa. Men yo te la, menm jan avèk edh. Edh se likide yo te likide l. Yo te bay lòd likide l, li likide. Teleco, Teleco. Non men edh se pratikman menm bagay la. Yo te pran materyèl li tou yo bay li. Se pratikman menm bagay. Men jodi a, se pa menm kontèks la, yonn, se pa menm momentum nan, e mesye Présumé ap oblije egzekite fèy de wout ke l resevwa nan men egzekitif. Se sa m ka di. Travay yo. Non, dire travay yo, nòmalman, n'était-ce pas covid 19, nou t ap trè lwen deja. Paske kontra a siyen deja avèk yon konpayi tayiwanèz. Sipèvizyon yo la deja. Nou fè òd de dekesman, n ap tann yo dekese. Nou panse nou pati ankò sou anviwon antre 4 e 6 mwa. Kòmsi apati de dat ke n ap stop la. M sot pale talè a de konsèy elektoral la ki demisyone an blòk. Mwen deplore sa. Men, c'est une page tournée. M regrèt ke gen anpil nan manm yo, mwen konn sa yo vo. Pa egzanp, si m ka pèmèt mwen, m ap site non yon sèl moun ladan l, e le président du Conseil électoral provisoire, se yon moun mwen konnen k ap goumen depi 83. Se yon litè. Sa vle di, lefètke konsèy la demisyone an blòk, Mesye Léopold Berlanger p ap sispann lite pou demokrasi nan peyi Dayiti. M si ke l ap kontinye travay, paske li fè plizyè enstitisyon deja. Si m sonje, te gen UREP, te gen CNO, li toujou nan eleksyon. Sa vle di, mwen menm m ap tann ke sektè yo, yo reyaji ofisyèlman pou nou remonte Konsèy elektoral la pou diskisyon politik yo kontinye, paske eleksyon li fèt pou konpetitè yo, li fèt pou lidè politik yo. Paske tout lit nou wè k genyen an se yon lit pou pran pouvwa. Yon moun ou fè politik pou pran pouvwa. Ou pa fè politik paske w se yon bèl ti gason, w se yon bèl ti fi. Non. Ou fè politik pou pran pouvwa. E tout lit nou wè a, se la prise du pouvoir, se li menm. Se la tout moun prale. Sa vle di, kòm se konpetisyon, konpetisyon an li fèt pou konpetitè yo, men konsèy elektoral la se yon gwo moso ladan l pou kontinye travay e lanse konpetisyon an pou l fèt. Men n ap travay pou nou remonte. Atè a, Mesye Premye Minis, nou pa antann tounen o nivo de legzekitif, atravè sè de branch, nou pa antann tounen sou nominasyon Mesye Présumé, men n prefere pito privilejye kesyon negosyasyon. Negosyasyon, dyalòg, paske se pa a lòd di jou pwoblèm nan. E Premye Minis, bon bèl dimanch m ap travay pou Radyo Tele Zenith. Nou konnen Leta, majorite kòb moun ki dwe e Leta se e ann di se sektè piblik la, e ministè yo. Jodi a la ki mekanis nou pral mete an plas pou nou kapab rive fè tout ministè yo e tout moun ki dwe edh peye? Monchè, e ou fè eksprè ou poze m kesyon sa. Poukisa? Paske tout pandan m nan ministè finans, M te fè 6 mwa ministè finans, m kwè m pale avè w sou sa deja. E biwo leta yo k dwe a, m te kòmanse debite kont yo pou peye edh. Anpil gentan peye deja. E y ap kontinye peye. Paske pa gen yon leta dan leta, w achte yon pwodui se pou peye pou li, elektrisite se yon machandiz li ye. Lè w fin achte l fò w peye. Mèsi anpil pou kesyon sa a, se yon trè bèl kesyon. Mesye Premye Minis, Mesye Premye Minis, gouvènman an pa antann fè bak sou dekrè kod penal lan paske genyen plizyè pwotestasyon sektè pwotestan an yè li leve kont li, èske gouvènman an ap kontinye kenbe dekrè sa? Non, tande, mwen, m te fache yon lè, mwen, bon, m li yon kote, si ou vle kache yon bagay, mete l nan yon liv, paske moun nwa pa li. Se sa bagay la te di. Mwen te fache anpil. Men, tout moun k ap konteste kòd penal la, yo pa li l. Oh! Non, tande, tande, tande. Se mwen k di w. Si w vle, m ap pran randevou avè w pou m pwouve w yo pa li l. Yo di yo li. Non, tande, tande. Yo di sa. Kòd penal, tande, tande. Kòd penal, se pinisyon ke l bay. Kòd penal pa otorize maryaj. Gon konfizyon nan sa. Kòmsi sa k pase anndan, sa k anndan kòd sivil, yo pran l, yo mete l anndan kòd penal. M kwè nou pale deja sou sa deja. Kòd penal ki fèt la, li pa aplikab imedyatman. Li gen dezan pou nou tann, pou n tande bwi tout moun, pou n tande kontestasyon tout moun, pou n ajiste kòd penal la. Paske l ap pran 24 mwa apati de dat ke l pibliye a pou yo mete l an èv. Sa vle di, se diskisyon yo ki kòmanse. Gouvèneman an rete trè ouvè. Mwen rankontre plizyè sektè deja. M ap kontinye rankontre yo. Gen reyaksyon ki fèt ni nan televizyon, ni nan radyo, ni sou jounal, ni sou rezo sosyo yo. N ap kontinye diskite. Nou gen dezan pou n fè sa. Dezan, sa vle di, se pa fije. Kòd penal la, se pa tankou m ta di w yon pwodui n pran epi n ap aplike l. Non. N ap tande tout moun k ap pale otou de li, diskisyon, kritik, e si gen bagay pou n chanje, n ap chanje. Nou trè ouvè sou sa. Se bon fèt. Se bon fèt. Se kat kesyon. Se bon, se bon, se bon. Èske se bon fèt? Non, se bon fèt. Ok. Dakò, mèsi. Mèsi anpil. Keni. Mwen map gad sekirite chèf aletranje yo menm. Nou pa kole konsa. Pa pase? Ebyen ok. Kenny! Men ale. Kote? Dlo fèmen. Mesye, monte non, monte non, monte. Nou pa vle Prezime, pa vle, pa vle, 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 pa vle, pa vle.